E, madam, mesye, yon gwo bonswa pou nou tout. E bonjou osi, selon kote w ap swiv nou la, e selon kote w ap gade videyo sa. E jodi a ki se dimanch 14 dawout 2022 a, nou twouve nou la nan nimewo 2, kote seleksyon nimewo 2 a li menm ki rankontre avèk La Différence Night Club. La Différence li menm se yon ekip foutbòl ki fè pale de li anpil nan depatman Grandans lan. Ebyen jodi a la nou nimewo 2, kote w ap viv match la sou pak Notre Dame. E alokazyon fèt, nou konnen jodi a tou se lavèy fèt Notre Dame. E se fèt, se yon pawas ki sitiye l nan nimewo 2 nan depatman Grandans, peyi Dayiti. Wi, pou kounye a la, nou nan premye mitan, premye mitan match foutbòl la, kote La Différence li menm l ap mennen yon gòl a zewo sou FC nimewo 2, sou seleksyon nimewo 2 a. Yon gòl nou kapab di ki soti nan yon penalite, La Différence li menm ki jwenn yon penalite e ki pou le moman la ki 1 a 0 sou FC seleksyon nimewo 2 a. Wi, li twò piti. E aviyasyon twò piti. E aviyasyon twò piti. Wi, li gwo tou, wi, men li pa pran tout moun sa yo. Sa miyò. Ebyen sa m Li twò piti, li pa gen Se yon ti filan ki genyen pou pran moun. Wi, men. Wi, sa misye fè gwo pou tèt sa. Wi, a lestomak ki pou misye fè. Li bay gadyen an kapte balon, nèg a byen fè, wi, men. Ah, pa gen choute fò sa yo la. Pye tèren, balon pral deyò, monchè. Ou panse l pral deyò? Se yon bon dènye pye. E rezèv la, wè balon sa misye degaje, li te tonbe atè, li t ap tou ale. L ap frape kout epi l ale. Menm a lechèl entènasyonal, y ap bay ekip sa a. Y ap bay ekip sa a favori. Menm a lechèl entènasyonal. Wi, li fò fè kòb. Gade, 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 jan gen moun sa yo isi a la. Jan gen moun sa yo la. 100 goud. Gen moun k ap pase la. Komisarya fimen. L ap fimen bèl san l pa bwè babankou. L ap vit, vit polis anvayi l. Wi, li pa gen je tou. Li pa gen je tou nan sa la, pou te pa sa. Yon vye ekip, yon ekip ki djo. Alò, bon, sa ti mesye sa yo janm pase balon, yo janm frape moun. Sa chè la, l ap fè lè. Hey, eskize. Mawozo, balon. Ou pa ta di m sa fò konsa, monchè. Ah, e pa fò pou ye. E mwen di Ale sou li! Kontakte. Ou yon gwo jwè. Pa gen pwoblèm. 36 87 67. 36 87 67. 36 87. 36 87 67. 36 87 67. Bon, ale. Nèg isi la, bim! Si yo te jwe konsa, li t ap jwe la. Teren fè balon sa kanpe. Teren pa bon, teren pa bon. Pa vre, ay jèn nèg ap frape balon, se nèg frape balon fò. Si teren pa bon, Wè, wè, wè. Mete yon wòch sou li. Wè sa m di nou? Mete yon pyès sou li. Wè. Depi kou la tonbe, l ap bay. Balon bale ou obeyi. Ou poko nèg ki te tire la. E mwen vi nèg te tire. Sa va fè de tir. Sa va fè de tir. Yon ti kan va fè. Pla, e foutbòl. Esa, esa. Ah, ti bagay sa yo la. Alo? E tou le de la. Yo chak nan bò. Si tou le de la, frè m. Ou t ap kòmande yon bò ya, wi, men. Wi, men. De nèg sa yo, yon bò tè yo pou yo de la. Wè nèg ki sou bò a, wè. Yo pa nan frape moun. E tankou nèg sa yo jwe. Sa se nimewo telefòn ou? Depi yon ap jwe san yo, m ap jwe san yo. Nèg yo pwofesyonèl yo ye. Nèg yo pare. Wi, madam, mesye, jiska prezan se yon match k ap jwe la, e 1 bi a 0, m kapab di 1 a 0 pou tout moun ki pa konprann, gen de moun ki pa renmen bi a. E la nou nan pak Notre-Dame, e nan zòn nimewo 2. Nou konnen jodi a se lavèy fèt nimewo 2 a, se la match la li menm l ap jwe. E se FC Seleksyon nimewo 2 fas Diferans Night Club. Nèg sa ka ale a balon sa sou li. Sou bòl la, wala balon an pase. Mwen nan ti kwen alèz. Nan ti kwen alèz. Nèg mafye tou wi baz. Byen jwe la. Wè, jwè sa, yon jwè parese twòp. Parese. Nan ki sans m ap di parese a? Wè, anvan misye bal sa, misye bal la. Misye te gen fout la. Ah, remèt lòt la. Remèt lòt la. Wal, wal kòmanse bò pou yo de. Wal, menm kote yo prale fè. W ap wè tou le de pral menm kote, wè. Wè. Kounye a de foutbòl dèyè. Se pa sou la, Gade, gade, gade kote yo pase. Gade, gade, gade. Touche te pou li menm. Byen, wè. Yo gentan vire tou, wi. Misye al gaspiye balon. Eto a papa. Hey, hey, chapo. Jiska prezan la, medam, mesye, n ap swiv, se toujou yon bèl match. Kote la diferans li menm l ap mennen 2 bi a 0 sou ekip FC nimewo 2 a. Ok, yon seleksyon ki gen nimewo 2 li menm la, ki rankontre avèk la diferans. La diferans jiska prezan ki 2 bi a 0. La diferans k ap mennen 2 bi a 0 sou. Se sa. 2 a 0 sou FC seleksyon nimewo 2. E pa kote, wi. E pa kote pou nèg yo jwe match. E bèt, e bon, e bèt yo ye. Y ap janm fè kòb tou, frè. Y ap janm fè kòb. Eh, twazyèm gòl, twazyèm gòl. Men ki tel pase, mesye, e gòl li fè. Se pa gason w ap tonbe. Abit la bay de jwe a koulè mawon. Non, sa nou genyen la aktyèlman. Se pa jwe a mawon menm. Li make anba, ou p ap ka ouvè l. Sa ki anndan biznis lan. Men dezyèm nan, e ka manman l li. Mwen m p ap ba ou l. M ap ba ou l. Epi se pou li l ye, men mwen menm si m bezwen sèvis li ap ban mwen. Se pou li l ye. Si depi m pa tande desann moun, men lòt di m ap fini. Pase m ta pral kote l, m t ap fè, m t ap pran l nan men l, ou pa konprann? E pou li poko jwe ni. Zèto nan pou mwen, zèto nan men, men lè l kòmanse jwe balon. Bon, ki moun ou wè rive sou li la, monchè? Bon, nèg la pran bon panenka la. Piti. Nèg la pou mwen jwe nan balon la. Nèg yo poko janm fè kat pas la, non. Nèg yo pa gen opòtinite pou yo fè kat pas, non. Tout tèren, wi. Balon an depi, ou wè, gade, ou wè sa, ou pa wè, premye fwa yo jwe. Grenn wòch, e nèg la bay balon. Se premye fwa. Ou pa wè? Ou wè misye pèdi boul la san l pa frape. Kòman se? Konbyen fwa nèg yo konn la tou? Ekip sa, ekip sa. Nèg la kòman pa bon pou se sa. Se genlè yon move bagay. Pou kò l, li pran pou kò l. Ou wè balon an te byen gòch. Balon ale. Balon ale, misye rekipere balon nèg dèyè la. E nèg dèyè la. Ay, bon balon devan pou nan frape la. Li te konnen. E pile, yo pile la, on pran pou. Wè, menm mwen la. Ey, m pa panse si jwè a frape non. Li pa frape non. Jwè a pa frape l ditou non. M pa gade. Li jwe avè l dèyè la. Jwè a pa frape l ditou ditou non. Ou pa menm wè yon fo pa misye fè. Yon fo pa misye fè, ou pa wè anyen nan. Pa mwen. Misye ka pa ka kontinye ankò wi. Vwala, se yon bèl tèren, hein. Se yon bèl tèren nan nimewo 2. E kote n ap swiv, e toujou match FC Sélection nimewo 2 a fas La Différence, e La Différence k ap mennen 2 bi e sou FC Sélection nimewo 2 a. E nou kapab wè sa, nou kapab konstate anpil moun fè deplasman pou vin nan match sa. Se yon trè bèl match. Wi cheri, ok cheri. Wi men, wi men, wi men. E sa mwen menm, lè w ap choute. Nèg la boul la, l pa frape l. Se sa boul la. Ki byen gòl? E nan zòn li soti a tou. Se pa m bezwen fè diskisyon. Boul la soti nan pye l dirèkteman. Marasa, pa m bezwen fè diskisyon. Boul la frape nan pye Marasa dirèkteman l al deyò. Li pa menm bezwen fè diskisyon. Ah! Abit la kòmanse. Bon, sa k ap pwopaje nan men nèg yo la, pa bèl. Anpil boul pwopaje nan men nèg yo la. Nèg yo pa ka wè tout bagay, non, mesye. Aye, sa pa bon, lwen. Pa vle di nou li favori la. Pa vle di li favori la. Kot misye mwen? Kot misye mwen? Abit la. Nèg nimewo 2? Nèg nimewo 2. Dabò lavi la, misye pi miyò. Wi, men. Ey! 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 Hey, li pa jwe, li pa jwe, li pa jwe. Hey, li pa jwe. Ah! Ah! Li jwe. Li jwe. Ti frè, e bò sou teren an. Monchè, bon, yo ka fè bagay sa. E ou fè moute teren an. E ou fè moute teren an. Go! Epi yo te ouvè pou mwen. Ah, misye voye kaka toujou. Ti pa byen fèt, li pa bon. Ah. Gadyen an lache madanm nan. Ale li k mennen m la, yo pran nimewo, pran nimewo. M pa konn nimewo. M pa kanpe pito. M pa konn nimewo 2 a men m pa vin gade. Se pou e ble a m te vin la. M pa vin nan ble a mwen, men nan woz la m vini. Depi e kote yo di la, depi yo di la. 20 dola m peye la, m mande la. 20 dola m peye. Non, m te peye avè l nan peye. Se pa m peye 40 dola m vin la, m peye. Wi, se yon match ki toujou 2 bi a 0. E la diferans li menm k ap mennen 2 gòl a 0. 2 gòl pou la diferans sou ekip seleksyon nimewo 2 a. Jiska prezan nou nan premye mitan. Ah wè, balon an vin sou ou ap rete. Sou kite nonm nwè sa pran boul la nan pye frè m ou kaka wi. Lage nèg la, lage l. Ble a byen jere l ap pran gòl tou an menm tan. Yeah. Yeah. Isko choute. Nan choute a n ap jwenn yon bal kanmenm. Isko? Ah, 3 minit la poko rive. Abit la genlè bliye. Si l te bay 3 minit. Abit la genlè bliye si l te bay 3 minit. Ey! Ou konn kote misye pral pran plis gòl? E lè yo fin l ap tounen. Oh shit! Ah, al mennen la. Sa te fè? Pran pòz w ap filme.